Bonjou, bonswa, oditè, oditris. Jounen jodi a n avèk ou toutan sou chanèl pa w la, kote w ap toujou jwenn bon enfòmasyon de lavi dèyè fwontyè. Didi Boy Atchete toujou pote bon enfòmasyon an pou ou, kote nou kreye aktivite sa a pou ka konprann kijan Ayisyen ap fonksyone Sendomeng, la kote nou pral pale w de lavi dèyè fwontyè. Jounen jodi a nou rankontre n avèk Junior Rigaud, yon jèn Ayisyen ki rankontre n nan Repiblik Dominikèn. Jan w ap gade l la la, toujou fre, toujou resan, toujou santi bon. Se yon bagay konsa l ye. Jounen jodi a w pral konn kiyès ki Junior Rigaud a. Bon, jan m di w la, Junior Rigaud, jounen jodi a se yon reyèl plezi pou tout. Dèske nou avèk ou la, ou pral pataje avèk nou bèl ti ide de lavi dèyè fwontyè, ou pral di moun yo kijan lavi a isit nan Sendomeng. Nou rankontre n nan Bedong City, Punta Cana, sektè Cristinita. Junior Rigaud, prezante w devan kamera. Eksplike moun yo eksperyans ou nan Repiblik Dominikèn avan tout bagay, prezante w. Zanmi pa m, mwen salye w, mwen salye lavi dèyè fwontyè, mwen salye tout Ayisyen k ap swiv nou la e tout moun ki gen pou al swiv nou sou entènèt la. So, se yon plezi pou mwen m la pou nou pale de kòman konjonkti la ye, kòman moun y ap viv nan Sendomeng e kòman aktivite yo ap fèt. So, m la pou kesyon yo epi nou pral pase yon bon moman. Ok. Dakò. Jan n ap tande a la, nou santi la gen bagay. Junior Hugo pote bon bagay pou nou, kote l pral eksplike nou bon eksperyans. Met zòrèy ou prè pou w tande e itilize memwa w pou w fè bèl analiz, pa met anyen k negatif. Sètman, si gen yon negativite, konsève l nan move sans ke w ka di l la, pa lage move bagay, paske sa n ap fè a se yon bagay pou n bay chak ti jèn ayisyen fòs ak kouraj. Nou pa vin la pou n gate bagay. Junior Hugo, anvan tout bagay, mwen ta renmen konnen kote non Junior Hugo sa soti anvan tout bagay, pou n ka bay piblik la bèl sipriz, paske n pa ka foure pye n nan bagay yo twò fon anvan tout bagay. Non. Bon, Junior Hugo a, Hugo a se non de famiy mwen. Nou leve nan fanmi Rigaud. E papa m rele Fritz Rigaud. Mwen, mwen pote non papa m. Papa m rele Fritz Rigaud, yo jis ajoute Junior la. Sa vle di non mwen se Junior Fritz Rigaud, men nan liy atis pa m, m toujou itilize Fritz, m toujou itilize alò Junior Rigaud. Ok. Jan n ap tande a la, Junior Rigaud, m kwè ke nou ap tande tout bagay, kòman bagay yo ap byen dewoule la. Ok, Junior Rigaud, anvan tout bagay, nou ta renmen konnen kijan Junior Rigaud fè ateri Sendomeng. Si anvan tout bagay, pandan, anvan w vin Sendomeng nan, èske w te fè anvan lòt ti Antiy, anvan w vin Sendomeng nan? Bon, m se yon moun ki fè, m vin Sendomeng avan 12 janvye. Alò, 12 janvye, lè 12 janvye fèk fèt, epi dega an Ayiti, epi te gen yon pakèt zanmi m ki t ap vini bò isit la, nou vini. Aprè sa, n te retounen lakay pou aktivite mizikal nou. Ok. Jan n tande a la, m kwè w ap tande, ou ka konprann. Aprè lè ou te fin antre Ayiti, aprè 12 janvye ou te antre Ayiti pou aktivite mizikal ou a, èske ou ka di m ki kote ou te fè yon konsekans pou ou te rete estab, oswa ou te bak isit, oswa ou t al yon lòt peyi? Bon, aprè 12 janvye, se te yon kout vizit li te ye nan Repiblik Dominikèn. M te rantre Ayiti pou aktivite mizikal mwen, jan m di w lan. So, m fè plizyè eksperyans Ayiti. Anpil, anpil, anpil eksperyans, sitou nan dosye kanaval. E aprè sa, m te vin gen yon gwoup ki te rele Bagay Nèf, ki ap viv Chili, mesye sa yo rele Austab. Yon gwoup rap. Yon gwoup konpa. Paske fò m byen di w tou, ritm mizikal mwen se konpa, se konpa m jwe. M jwe gong, m jwe batri, m jwe tanbou e m chante byen tou. E nèg Bagay Nèf, mesye Bagay Nèf yo alò, yo te rele m, m te monte Chili. M fè 1 an lòt bò a. Aprè sa, m te vin gen ti aktivite pèsonèl pa m pou m te regle an 2019. M monte 2018, m desann 2019, de 2019, 2020, 2021 an la m monte Sendomeng. Ok. Jan n ap tande a la, ke anvan Junior Hugo te vini te vin abite Sendomeng, se pase, tankou m te ka di w, se vizit li te konn vin fè isit. Jan n tande a, li, se pa sèl Sendomeng li vizite. Li ale Chili tou. W ap konprann? Se la pou n konprann ke Ayisyen, nou fè anpil pakou peyi, peyi di mond, pou n aprann anpil de estrateji diferan, pou n fè anpil de choz diferan. Pou nou vè lespri nou diferan. Paske, e la m pral fè w konprann, ke Ayisyen yo, fò n mache pou n konnen. Si n pa mache, ou p ap konnen. Se sa k fè n rele prensip sa a lavi dèyè fwontyè. Junior Hugo, konbyen tan ou genyen la aktyèlman depi w retounen an Repiblik Dominikèn? M genyen apeprè 4 mwa la. 4 mwa depi w retounen an Repiblik Dominikèn. Ok. Junior Hugo, èske w ka di nou kisa k te motive w retounen an Repiblik Dominikèn? Paske w te isit, ou t ale, jan w di nou an, ou t al nan sijè mizikal ou, ou t al afè mizikal ou, ou chwazi bak retounen an Repiblik Dominikèn. Èske w ka di n kisa k pouse w retounen an Repiblik Dominikèn? Bon, la pa gen kache, pa gen kache dèyè lonbrik ankò, tout moun konn kòman konjonkti la ye an Ayiti pou le moman. Peyi a tèt anba, menm lè se lakay nou, nou p ap vini tande lakay nou, se vre, men pa kont, nou wè kòman bagay yo ye, kawoutchou k ap boule, enstabilite, kidnaping. So, Sendomeng, se pa kòmsi m te ka di se le luxe, men pa kont, se yon kote ki ka mete w an pè si w gen lespè a tèt pa w, si w chwazi viv an pè, ou ka viv ke Ayiti nan moman sa la. Se sa k fè m te chwazi retire kò mwen nan dosye Ayiti a pou koz Sendomeng la pou m estab la. Ok. Dakò. Jan w ap tande a, kontinye tande, paske show a toujou bèl pou tande l. Ok. Junior, kontinye, kesyon kontinye. Junior, èske w ka di nou ki zòn ke w soti Ayiti a, nan ki zòn ke w leve, e ki pwovens ke Junior vini? Mwen m ka di m leve de kote. M leve Tomasen 25, epi m leve nan Lamas la, ki se premye agwouman lòske m pa ka pa salye tout ti mesye anba yo. Paske zòn pa fè kote w ye, se ou k fè zòn nan, paske zòn nan rete stab, si pa gen moun ladan l, p ap gen evolisyon. So, se nan sans sa a, nou leve de kote, nou leve premye avni Bòlòs, epi nou leve, nou ka di w ba peu de chose, e la tout sèk la, Nikola, plas Jeremi, m salye tout ti mesye sa yo, epi nou leve Tomasen tou. Sa vle di nou leve Ayiti an nòmal. Ok. Jan n ap tande a la, se bèl bagay nèt ale wi. Junior gen bèl sipriz pou nou wi toujou. Junior, men pandan w isit la, isit nan Sendomeng, èske w ka di n tankou ki aktivite w, ki aktivite w nan Sendomeng, èske w ka di n, dakò ke si yon moun vin Sendomeng ou vin chache travay, ou vin chache yon lavi pi pozab, pa vre, yon lavi pi trankil, vin chache yon trankilite. Paske si peyi n te bon, n t ap ret nan peyi n, pou m byen di w. Ou vin isit, ou vin chache yon lavi miyò. Men, èske w ka di moun yo ki klas tankou de fonksyon travay ou Sendomeng, tankou pou moun yo gen konprann? Paske gen de pafwa moun yo konn bay yon penti, yon fake penti Ayiti, lè yo vin isit, yo wè se pa sa li ye. Ou menm, ki jan w wè ou menm isit nan Repiblik Dominiken, nan yon travay nan dezan? Anpil. Dayè, m ap di w, nan tout bagay nan lavi, premye sa pou mete se disiplin. Li te mèt se te Ayiti, depi yon moun gen disiplin, depi w gen prensip, w ap reyalize. Men pa kont lakay, malgre gen disiplin men w gen dwa ap konstwi epi yo kidnape w demen maten w pèdi tout sa w te genyen. Mwen menm nan dezan nan Sendomeng, m wè anpil pwogrè. M wè anpil pwogrè paske malgre se yon peyi si w pa mete tèt ou an plas, w ap pèdi tout sa w genyen paske se yon peyi plezi, tout moun konn sa, se yon peyi depi jedi, vandredi, samdi, tout moun ap engawout, pa gen dòmi, se kòb ki nan pòch la tout gaspiye. Men nou menm pa kont nou konn kote n sòti, nou gen rèv. Nan dezan m ap fè anpil bagay, m ap fè anpil bagay nan dezan. Ok. Jan n ap tande a la, Junior, e lè w te fèk vin Sendomeng, nan ki zòn ou te stab anvan tout bagay? M stab kapital, m fè prè de 5 jou kapital ka yon zanmi. Nan ki zòn? E, misye se nan este konsa yo, m pa vrèman sonje zòn misye a. Men m fè 5 jou, aprè sa m al Igwe. De Igwe m travèse Belon nan. Ok. Jan n tande a, n ap kontinye tande, m ap toujou di n menm bagay la. Cho a toujou bèl pou n tande, met zòrèy ou prè, itilize sèvo pou konprann. Junior, men nan zòn kote w ye tou gwo kapital la, lè w vin isit, lè w t ap vin isit la, paske fò w konprann ke kapital, pou yon moun stab kapital vrèman, fò w gen papye w, dokiman w kòrèk, paske w ap afwonte anpil imigrasyon. Èske pandan ou menm, pandan w Sendomeng, èske w poko janm kwaze ak stil de vi sa, ou wè kèk Ayisyen k ap kouri pou imigrasyon, ou menm w ap pase byen rilaks? Mwen, mwen wè l, mwen wè l, mwen wè l, m pa konn si se Bondye nan syèl la ak sa m pa wè yo, paske m toujou wè l, m konn pase kote yo, m sonje kilè sa m sou parke Enrique Pio? Enrique Pio, se, ou byen di l. M wè, m wè y ap kouri dèyè Ayisyen, e pa kont mwen menm m gon Dominiken ki wè m epi l di m, "Tiene tu papel?" Li mande èske w gen papye. Yeah, epi m di misye, no importa. Epi m pase. Ok. Jan w ap tande a, men gon sans yo toujou di, imigrasyon pa kouri dèyè Ayisyen konsa nan Sendomeng, se tankou de jan w konpòte w, jan w mache, e jan, tankou m mèt di w disiplin ou. Kijan w wè klas de disiplin nan pou fè yon imigrasyon kouri dèyè yon Ayisyen nan Sendomeng ou menm? Monchè, dèfwa lè m ap gade yon seri de Ayisyen nan Sendomeng, li fè tris mwen. Nan ki sans ou M ap voye yon ti mesaj ba yo. Mesye, bon, m ap ba yon ti konsèy. Nou menm Ayisyen, ann eseye bay imaj. Ann pwojte bon imaj. Souvan, sa w pwojte a e li yo wè. Si w mache yon jan, moun nan gendwa pa menm konn nivo konesans ou menm, li di, kèt, se pa bon moun. Paske nan mond lan la n ap viv nan 2021, se yon syèk eklere, se mete bagay sou ou, pa bezwen al nan mall, ou pa bezwen ap tcheke gwo, gwo bagay pou mete, gen pèpè. Pa kont gen de fwa lè m wè yon seri de Ayisyèn, Ayisyen, m wè yo ak peny nan tèt yo nan kapital la, ap mache dwalte, m wè yon seri de Dominiken, I mean, yon seri de Ayisyen pye atè, nèg yo kenbe pantalon yo nan men yo. Konprann, cheve yo degaye. Mwen m pa kritike Ayisyen, pa kont, sa son konsèy. Nou vle pran l, nou pran l, paske Ayisyen souvanman lè w ba l konsèy, li wè se pòz w ap pran pou l. Se ofans. Yeah, se deranje w deranje l, men pa kont son mach a swiv ou ba li pou l ka li menm jwenn yon respè ak tèt pa l. Ou konprann? Men pa kont gen yon seri de Ayisyen k ap viv Sendomeng la, yo pa mande yo match. Yo rèd. Ou mèt te soti New York, Kanada, Lafrans. E pa kont, nèg sa yo pa souvan nan mall, e nèg sa yo pa souvan gen dyaspora k ap pot rad ba yo. Se jan w mete w la. Ok. Jan n tande a, paske moun yo toujou prè pou yo kritike sou rezo sosyal lè yon moun di yon bagay ki nòmal, yo toujou bat pou yo mal chanje l, mal entèprete l. Jan m pral di w la la frè m, M ta renmen w reponn nou ti repons sa. Yo toujou di ke sou TikTok la, sou YouTube, Instagram, Facebook, moun yo toujou ap di ke Sendomeng pa gen dyaspora. Mwen ta renmen ou ban nou yon ti egzanp de sa, paske ou menm ou, jan m wè w fre a la, ou menm ou se yon dyaspora pou tèt pa w. La se yon atis pa yon jwèt, ou konprann? Ou gen dwa bay domèn nan yon ti vag, men non an toujou rete. Ou konprann? Kisa w wè? Ou menm, èske w pa konsidere tèt ou kòm yon dyaspora nan Sendomeng? Menm si ou pa, nou pa pale de dyaspora, se pa yon peyi ki fè l. Daprè tout bagay. Ou menm kisa w opine nan stil de dezòd sa y ap di ke Sendomeng bay dyaspora? Egzakteman sa w di a, se pou peyi k dyaspora. Se pou peyi, souvanman se lè moun nan sot Etazini yo di l dyaspora. Moun sot Kanada ou dyaspora. Sèlman se nan peyi, se sòti de peyi w la al yon lòt peyi ki dyaspora. Ok. Moun nan gen dwa, sorry, ban m di w, moun nan gen dwa ap viv Lafrans, li travèse Etazini, se yon dyaspora k al kale. Nou menm nou travèse fwontyè, pa kont nou ka pran avyon tou, nou pa sou teritwa nou. Depi w pa sou teritwa w, se yon dyaspora menn. Pa vle, dyaspora vle di kisa pou yon moun? Kòb ameriken, nou gen kòb ameriken la pou nou boule. Nou p ap fonksyone nan menm kòb ayisyen an, depi w pa fonksyone nan menm kòb, se pa menm konjonkti, se yon lòt strikti, se yon lòt fòm, se yon lòt fòm de vi k gen la. Se pa menm vi Ayiti an. Se pa menm koutim. Sa vle di dyaspora kanmenm. Wa di m sa k dyaspora ou menm. Byen detèmine pou konprann la, si w vle plis konprann ke sa, gade anba dlo a pou wè si w ka wè klè. Bon, Junior, nou pral rive nan yon ti tèm ki trè serye aktyèlman. Men verite m vle sèlman. Stil de verite m bezwen an, se yon bagay m tande k ap pale anpil sou rezo a. Moun yo ap di ke. Depi yon moun sot Ayiti, li pa jwenn travay pi fasilman pou fanm, depi yo pa jwenn travay, yo pi fasil pwostitiye tèt yo. Ki opinyon pa w Junior nan ka sa a, nan domèn sa ki sot ka di? M kwaze yon pakèt zanmi m te gen Ayiti, m felisite yo lè m rive la, paske m wè se nou chwazi biznis. M pa gon zanmi m, m pa gon zanmi m ni yon zanmi zanmi m k ap fè jan w rele l la nan, nan n ap pale klè, k ap fè bouzen. Pou nan Sendomeng. Nou ka di l nan bon kreyòl paske nou kache lonbrik twòp. Ou konprann? Di bouzen, moun nan pral parèt sou rezo a pou l di ke nou pa edike, nou te sipoze di pwostitiye, ki sinifye menm bagay la. So m ap pale kreyòl. Ou konprann sa m di w la? Li pa gen anyen, li pa gen anyen de defòmasyon, li pa gen anyen kòmsi m se yon moun k ap, ki trivyal. Men pa kont, m pa konnen de bagay sekrèt fi yo fè, afè pèsonèl yo, men yon pakèt Ayisyèn ki vin la, yo pa vin fè bouzen. Yo edike tèt yo, yo fòme tèt yo, yo fè biznis yo, yo kreye afè pa yo, pèsonèl yo, gen ti dyaspora yo k ap tekè yo, ou konprann, ki li pa oblije se krèy yo vin fè, li pa oblije se nou menm ki konsevwa bagay la mal. Gon pakèt moun, m ap gade atis ki la yo, ki te Ayiti, ki travèse la, yo fè anpil pwogrè menn. Tankou kèl pòs? Tankou plizyè atis k ap jwe bagay, m pa fin sonje non yo, k ap jwe, I mean, feyton la yo. Ou wè yo fè pwogrè, pa egzanp, Widiana menn, ki te Ayiti, m pa di l t ap mal mennen, men pa kont s on lòt mach a swiv li ye pou li la. S on lòt liy de vi, m ap gade l k ap fè TikTok kote l ap montre pil kanèl. Sa se pwogrè. Li pa oblije se krèy l ap fè pou l fè sa yo. Li pa oblije se kanpe l kanpe sou yon poto menn. Se kràn li k ba li l. Men nou menm Ayiti pwoblèm nou genyen, depi moun nan chwazi avanse, nou pwojte negativite k fè l avanse. Ok. Jan n tande a, ann di l nan sans ki pi fasil. Fè l Ayiti ak fè l Sendomeng, ki bò ou pi, tankou m te ka di w, ou te ka pi rekòmande moun nan, pi rekòmandab? Fè kisa? Tankou sa w di, sa li a di Ayisyen yo fè isit la, ki bò ou wè tankou l gen plis sans? Fè l Ayiti oswa fè l Sendomeng? Bon, la, m pa ka vrèman antre pou m ta di ke se Ayiti k ap bay moun nan randman, ni se Sendomeng k ap ba l randman nan sa l bezwen fè a. Men pa kont, m reponn kesyon an pou m di w ke gon pakèt Ayisyèn mwen konnen la, se pa bouzen yo vin fè ki fè yo moun yo ye jounen jodi a. Ni e pa krèy yo vin fè. Men pa kont, sa k chwazi fè l la, se lide pa l. Men nan moman an la, si yon moun chwazi fè yon bagay Ayiti la, kòve. Ok. Ok. Jan n ap tande a la, se pawòl sa yo Junior te gen pou nou jounen jodi a. Bon Junior, n ap di w, sa fè n anpil plezi dèske w te nan ti entèvyou sa ansanm avèk nou. Ben, anvan tout bagay, nou ta renmen di w, nou ta renmen poze w de twa ti kesyon. Èske pou ou menm, ou panse Sendomeng se yon pi bèl limit pou Ayisyen oswa pi lwen? Kesyon rapid. Li pi lwen. Paske depi w kite lakay ou, premye sa pou gen nan tèt ou se vize lwen. Ou mèt te pre, ou mèt te wè Sendomeng pre Ayiti, vize lwen. Ok. Èske w wè swit lanfè deja? M poko wè l non men m wè lanfè sou latè deja. Kibò w wè sa? Ayiti. Ou wè li? Si yo ta mete yon K, yo mete yon L, yon P. Ou menm nan 3 chif sa, nan 3 lèt sa yo, ki sa ki pi enpòtan nan 3 sa yo? Èske se L la, oswa K, oswa P a? Bon, sa, fòk yo gon definisyon avan pou m ta ka reponn kesyon sa. Si m pa vle di li K pou m tonbe nan kaka, ou konprann? Ok. Sa bon, sa bon. Li pa tonbe ladann non, li pa tonbe ladann. Men nan 3 lèt sa yo, nou vle di L la se lanfè, K se kalkil, P a se paradi. Paske yo vle fè w konprann ke Ayiti se yon swit lanfè. K se Repiblik Dominikèn, kalkil. P a vle di paradi, paradi a ki se pa sou tè a non, ki vle di w ke yon meyè vi ki pi lwen ke Repiblik Dominikèn. Non men ban m di w, pandan m di w Ayiti lanfè a, lanfè a se nou k kreye l. Alèz. Se nou k kreye konjonkti lanfè a. Tankou nan moman la Ayiti la, se lanfè a se negativite l vle di. Se san pwogrè l vle di. Se san avansman ki lanfè a. Se sa m toujou konsevwa. Se konsa m toujou wè lanfè mwen menm. Se mank de kalkil, se kwense a. Tankou nan moman la Ayiti se lanfè l ap viv menm. Ki moun ki ka sòti al fon ti mache la? Ki moun ki ka sòti al nan ti klèb la? Ki moun ki ka kòmsi rilaks li la? Tout moun ap viv fristre, w ap viv nan lanfè menm. Paske yo eksplike nou, daprè li nou li, lanfè se sa k pa rann ou alèz la. Ok. Jan n ap tande a la, Junior sot ban n bèl ti pawòl pa li. Fò n fini entèvyou a paske yon lòt jou l ap pi bèl toujou. E m ta renmen ke lè w fin gad videyo sa yo, pa bliye toujou abòne, ou menm ki potko fè sa. Pataje videyo a, ban n yon ti grenn like, epi kite kòmantè pa w la anba deskripsyon videyo a pou w ka di n kisa w panse de entèvyou sa, Lavi dèyè fwontyè. E ou menm ki ta renmen patisipe ladan l, w ap wè nimewo enfòmasyon ke n kite pou ou nan link lan, epi w ap wè l anba videyo a. Pa bliye, fèt ede n fè travay la rive pou pi lwen. Junior, èske w gen yon rezo sosyo, yon rezo ke ou ka pataje avèk moun yo pou y al swiv ou, pou y al abòne avèk ou, oswa kèlkonk, sèlman ta si ou gen yon ti, oswa konsa tou gen dwa ti, yon ti egzanp pou ti jèn yo k ap grandi nan Sendomeng, sa k gen anvi vini, si tankou ke yo ta panse vini, si atravè de entèvyou sa yo, ta ba yon egzanp, kisa w ta pote pou yo menm? Bon, sou sa moun ka swiv mwen, w ap jwenn mwen sou Facebook la ki se non m, nòmalman, Junior Fritz Rigaud, depi w tape l konsa epi w ap wè m. E sou TikTok la se Men Rigaud, paske m toujou vle valorize non de fanmi mwen ki se Rigaud, ki se yon gran fanmi. Egzanp pou ti jèn yo? Egzanp mwen pou ti jèn yo, mete limyè nan tout sa n bezwen fè. Li pa yon kesyon de Sendomeng, li pa yon kesyon de whatever kote a. Se objektif ou, se vizyon ou. Nenpòt kote ou tonbe depi w gen vizyon, ou pa ka pa fè gòl la. Ok. Bon, Junior, n ap di w se te yon reyèl plezi dèske n te avèk ou la jounen jodi a. N ap mete yon fen nan entèvyou a ke nou Lavi dèyè fwontyè. Di moun yo kijan non entèvyou a rele pou yo ka konprann li byen nan bouch Junior Rigaud. N ap di tout moun al swiv Lavi dèyè fwontyè. Lavi dèyè fwontyè, se sa w pa t konnen an, se sa w pral bezwen konnen an, e sa lè w fin konnen an, ou pral fè lòt yo konnen an. Tande, analize l pou w ka konnen. Se nou k fè l. Didi Boy, detrás de cámara, el negro loco. Vlaw!